Falagalè, èske nou se yon pakèt inyoran kwonik? Lè m di inyoran kwonik, s on moun ki gen yon bagay nan tèt li k ap kontinye, ki difisil pou l sòti, s on bagay k ap pran tan pou l sòti oubyen s on bagay k ap pèsiste nan mantalite moun nan. Anvan nou ale pi lwen, al pataje videyo sa a, pa fè egoyis, si m t ap fè egoyis ou pa t ap tande la jodi an, kèk enfòmasyon enpòtant ou pral konnen sou sitiyasyon nou menm Ayisyen nan mond lan. De ti sijè nou vin debat ansanm, nou vin fè lojik. Premyeman, se gwo ensidan grav ki te rive gwo pwofesè Bellamy Nelson nan Milo. E dezyèm bagay, nou pral pale sou ti Ayisyen oubyen Ayisyen brezilyen ki te tante blaze oubyen ki te tante parèt oubyen ki te tante eseye oubyen ki te eseye e imilye prezidan Jair Messias Bolsonaro ki se prezidan Brezil aktyèl la. Inyoran anpil lan, li pap konnen, li pa bezwen konnen e l rayi anpil moun ki konnen an. Ann kòmanse pale sou sitiyasyon pwofesè inivèsitè Bellamy Nelson. Se yon Ayisyen menm jan avèk nou. Misye te pati l al Etazini, li fè kèk tan, epi nan sitiyasyon moman an la a, misye antre Ayiti. Men se yon nèg ki konsyan, se yon pwofesè inivèsitè. Misye di l ap met tèt li an karantèn. Donk, anpil nan nou kapab tande lè moun di l ap met tèt li an karantèn, men nou pa konprann, twò konprann kisa sa vle di. Karantèn, nou jwenn 40 ladan l, se omwen yon moun k ap rete anndan kay li oubyen yon kote pou l kapab pa sòti, si l gon maladi pou l kapab pa petèt transmèt li oubyen pwopaje l bay lòt moun. Misye di li vini sot Etazini, se yon peyi ke maladi a te kòmanse ap fè ravaj. Misye vini li di l ap rete an silans li, li p ap sòti pou l pa transmèt maladi an. Donk se yon nèg ki konsyan. Epi pèp lan tande sa, epi pèp lan tonbe, gen anpil moun k ap file manchèt, k ap pran zam, ki di yo pral touye pwofesè a avèk tout fanmi l, donk pou l pa vin bay maladi an. Bon, gen anpil moun k ap fè anpil lojik, k ap poze anpil kesyon sou entènèt la, ki k ap pale se yon pèp ki mechan, se yon pèp ki sòt, se yon pèp ki pa gen kapasite pou l reflechi tankou moun, men ki pa gen kapasite pou l fè disferans ant èt imen an avèk animal la. Mwen menm kisa m ap di? Se pa yon kesyon de pèp mechan oubyen de pèp sovaj, oubyen de pèp ki pa gen rezonman. Se pito ki edikasyon popilè li resevwa ki ka mennen l pi byen ak pi vit sou wout sivilizasyon. Se pito kisa pèp sa resevwa an tèm dedikasyon kontini pou l kapab panse oubyen pou l kapab antre nan yon sivilizasyon reyèl. Sa gen plis ke 150 an depi anpil jèn Ayiti ap tante reflechi pou kapab fon revolisyon mantal lakay nou menm Ayisyen. Yo, lè w ap kalkile bagay sa ki fèt lan, petèt, ou panse minis sante Ayiti an pa t panse sa te ka rive? Pou l te kapab pran kèk moun avan mache ka tout Ayisyen yo, sitou andeyò yo, pou yo te kapab konprann oubyen gen dèzenfòmasyon sou maladi sa a k ap pwopaje nan mond lan a grann vitès. Pou lè gon sitiyasyon konsa te parèt, pou pèp la te gen yon jan pou l te kapab kanpe, yon jan pou l analize. Moun nan vini, li sot Etazini, sètènman li konsyan ke li kapab gen maladi an. Li rete lakay li pou l pa sòti. Donk, mezanmi, ann pa panse konsa, ann panse yon lòt jan pou n kapab fè yon lòt Ayiti. E n ap kontinye pou n di, lè maladi sa te fèt parèt an Chin, Brezil te gen anviwon 40 moun e ki se Brezilyen ki te Lachin. Menm si prezidan oubyen menm si gouvènman Brezil la pa t okouran lè moun sa yo t ap kite peyi an, konsyamman, donk, yo pa t dwe al chèche moun sa yo. Moun sa yo, ki se Brezilyen ki te Lachin, yo mande tanpri pou prezidan an oubyen pou gouvènman Brezil la voye avyon al chèche yo. Donk, ann imajine si se te nou menm, prezidan ayisyen an ta bay akò pou kapab deplase al pran Ayisyen ki te Lachin pou yo pa pran maladi pou vin Ayiti. Imajine w ki sa k t ap rive. Donk, la pou n fè yon diferans ant tèt pa nou avèk lòt peyi. Depi la a, nou sipoze kòmanse reflechi yon lòt jan pou n kapab panse ki jan pou n kapab soti tèt nou nan sa nou ye la, pou n kapab antre tèt nou nan yon sivilizasyon modèn, pou n kapab konprann ki jan pou n fonksyone avèk frè, avèk sè nou, pou n kapab pa poze, pou n kapab pa fè dèzak malonèt avèk frè, sè nou k ap viv nan menm kote avèk nou. E m ap di nou, se tout zak malonèt sa yo ke anpil Ayisyen ap poze nan peyi an, ki se yon ti peyi tou piti, men lè nou fè l konsa, li vin gen yon repèkisyon negativ nan mond lan. Donk se sa ki fè, pafwa, kèlkeswa Ayisyen k ap mache nan lòt peyi, yo gade nou mal lè yo wè pèp ayisyen an ap panse konsa. Imajine w yon pwofesè inivèsite e nou panse fè bagay sa. On ti logik tou senp. On kesyon n ap poze, èske w panse lè maladi sa fin pase, li vin nòmal, ou panse li pral gen gou pou l rete nan yon peyi konsa? Donk, sa se yon kesyon m poze, ann reponn li ansanm, m p ap reponn li pou nou. Mezanmi, ann panse yon lòt jan, ann pa panse tankou moun ki nan jeng, se sa m te ka di, pou n kapab gen yon lòt repèkisyon nan mond lan. Paske yon pwofesè k ap itil yon sosyete, sa pa t dwe janm rive l, malgre l te konsyan pou l te mete tèt li an karantèn, pou l kapab evite bay lòt moun maladi a. Donk sa s on bòn ide, s on bòn aksyon pwofesè a te poze. Malgre sa, sa te tounen yon frèt pou li pou te kapab bat li ankò, paske l te konsyan pou l te rete yon kote pou l pa pwopaje maladi a. An pasan, jodi an Le Nouvelliste anonse ke gen 2 ka ki konfime de kowonaviris an Ayiti, ann fè pridans nou menm ki Ayiti, ann rete lakay, si se pa yon bagay espesyal nou pral achte nan makèt oubyen nan famasi, nou pa sipoze sòti al nan bar pou n al bwè kleren, pou n al bwè byè, fò n evite aglomerasyon pou n pa rete an foul e toujou lave men nou pou n kapab evite avèk maladi sa k ap fè ravaj nan mond lan e sitou ki kòmanse avèk Ayiti. Donk e nou menm nou pa gen twò bòn estrikti pou n kapab evite maladi sa pwopaje a grann vitès jan l ap fè nan lòt peyi tankou Itali, Lafrans. Bon, kounye a, ann vire, ann fon pale sou jèn gason ayisyen ki te tante imilye prezidan Brezil la, oubyen ki te eseye blaze prezidan Brezil la. S on jèn gason, jiskaprezan okenn moun pa ka idantifye misye de non l, de ki kote l sòti Ayiti. Gen anpil kesyon otou de jèn gason sa a ki te fè aksyon l te fè an k ap poze. Spesyalman, gen anpil moun ki voye mesaj ban mwen ki ekri anba videyo m yo kòm kòmantè ki di, èske Ayisyen sa a li se brezilyen vre? Èske l genyen natiralizasyon brezilyèn? Paske yo wè kapasite misye genyen pou l te pale pòtigè an, li te trè movèz. Misye pa twò pale pòtigè byen. Lojikman, yon moun ki natiralize Brezil, li dwe gen pi piti ant 4 an edmi a 5 an nan peyi an. Paske fò l gen 4 an avèk rezidans lan nan men l, e fò l te gen 1 an depi l t ap eseye genyen tout dokiman l pou l te kapab antre nan pwosesis natiralizasyon an. Pòtigè misye pa twò bon. Dezyèmman, gen anpil moun ki di, èske misye pa manipile? Èske se pa yon moun ki pran l nan opozisyon an pou l al di sa devan prezidan an pou sa te fè yon pil pale anpil sou entènèt la, sou tout rezo sosyo yo? Epi, gen anpil Ayisyen k ap viv Brezil ki pè, anpil Ayisyen Ayiti ki bezwen vin Brezil ki di, èske sa pa pral gen yon repèkisyon movèz sou Ayisyen ki bezwen vin Brezil yo, men sou Ayisyen k ap tante genyen natiralizasyon brezilyèn anndan peyi Brezil? Donk, prezidan an, sa m ap di nou, li pa di anyen sou sa, men anpil moun brezilyen, brezilyèn k ap fè tole sou bagay lan, k ap di se pou tout depite, senatè pran responsablite yo pou yo di nan tout eta oubyen nan tout site Brezil yo pou yo dechouke Ayisyen, pou Ayisyen al nan peyi yo, pou yo pa rete. Se sa brezilyen ap di, moun ki fanatik gouvènman oubyen moun ki fanatik prezidan Jair Bolsonaro ke Ayisyen an t ap pale avèk li an. Anpil moun panse l konsa ke Konsa tou, gen anpil Ayisyen, gen yon Ayisyen m konnen ki pran rezo sosyo yo pou l pale, pou l mande ekskiz avèk popilasyon brezilyèn nan, ki di se pa fòt yo e pou yo pa gade ka a an jeneral. Epi tou, m ap di nou, Ayisyen sa a, yon ti lojik mwen menm m ap fè, si se te yon bon bagay li te al fè, oubyen si l te fè yon bagay ki te gen yon repèkisyon, ki te gen yon bèl repèkisyon sou Ayiti, nou tout t ap bat bravo. Donk, li fè yon bagay ke anpil moun pa apresye, nou tout enkrimine ti jèn gason an. Men misye tou pa bliye, misye di l se Ayisyen men l natiralize brezilyen. Donk, li menm tou, si l te al di yon bon bagay avèk prezidan an, fanatik prezidan yo menm, yo ta pral enterese avèk sa e yo pa t ap di l se yon Ayisyen. Met sa nan tèt nou. Li t ap di se yon Brezilyen ki fè yon bèl bagay, e konsa tou gen anpil Brezilyen pale byen de misye ki kont gouvènman an, ki di anpil Brezilyen pa gen kran pou yo t al di yon tèl bagay konsa nan je prezidan an. Donk, yon Ayisyen konsa vin fè sa, donk yo bat bravo pou misye nan Brezil. Gen anpil moun ki bat bravo pou li, e gen anpil moun di, si yo te jwenn misye, se sa yo pa konnen yo pa t ap fè l. Donk, avèk ti analiz sa yo, pou n kapab pa espekile, pou n kapab pa di de bagay ki pa sa, prezidan Brezil la pa di anyen sou sa e m pa kwè misye pral pran tan pou l pale sou sa, se pèp lan k ap pale anpil sou sa. Mèsi bokou a ou menm ki t ap gade videyo sa a. Pa bliye pataje l, pa fè egoyis ak zanmi w yo sou Facebook, sou WhatsApp, sou Instagram e sou tout rezo sosyo yo pou n kapab ale pi lwen e pou n kapab toujou enterese fè videyo pou ou pou kapab enfòme de tout sa k ap pase nan mond lan espesyalman nan anviwònman ayisyen k ap viv Chili, Brezil, Kanada, Lafrans, Etazini. Mèsi, fala galera!